Lavi Jèn Ayiti, nou rive nan final la. Nou remèsye chak fanatik ki t ap sipòte nou, chak fanatik ki te toujou ap pataje feyton an, ki te toujou la a chak lè nou lage yon epizòd, ki toujou prè pou vizyone l. Nou di w mèsi anpil, anpil, anpil. Nou rive nan fen pwojè a. Kote ke nou gen yon lòt pwojè ki pral vini. Mwen konnen ke menm ou menm sa a ki te la ansanm avèk nou, ki te toujou ap sipòte nou, se menm ou menm sa a ki pral la, ki pou ede nou rive pi lwen toujou ansanm ak pwojè sa a. Nou konnen pwojè sa nou te ap difize deja ki te rele Lavi Jèn Ayiti. Ou menm ki poko gade l, kontinye gade l. Paske s on feyton ki pale de reyalite peyi a, de reyalite nou menm jèn. Depi w se jèn, ou dwe gade feyton sa. E bay lòt jèn ki poko konnen gade chak pati yo, pou yo kapab pran anpil leson, anpil egzanp nan feyton sa. M konte sou ou e tout staff la di w anpil mèsi paske ou toujou la pou sipòte Cam Production. E bonjou bonswa, sa pral depann de a kilè wap gad videyo a. So, map remèsye nou tout ki te abòne, ki te pataje, ki te like, ki te kòmante. So, mèsi anpil. E toufwa, map di nou ke Cam Production renmen nou anpil. Mèsi pou sipò nou. E m panse ke nap toujou lage bèl videyo konsa toujou pou n fè kè nou kontan. So, mèsi anpil avèk tout moun ki te abòne, tout moun ki te pataje. Anpil mèsi. Bonjou, bonswa tout moun. Mwen se yon aktris nan Cam Production. M di nou anpil mèsi pou sipò nou. E feyton Lavi Jèn Ayiti a pran fen, men m gon pi bèl feyton pou nou toujou. Men m ap di nou yon gwo mèsi pou pasyans nou, pou jan nou t ap sipòte nou. M ap mande nou pou nou toujou sipòte nou nan Cam Production. Men m voye anpil, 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 anpil lanmou pou nou. Mèsi. Bonjou, bonswa ak tout fanatik Cam Production yo. Mwen menm, non pa m se atis T-Ponyè. M mande nou plis efò, pataje, abòne, like pou videyo ka mache plis epi pou n ka jwenn plis sipò. E m ta renmen konte sou nou paske m kwè n ap fè l. Bonjou, bonswa avèk chak grenn fanatik, fan nou yo ki t ap swiv Cam Production. Nou voye yon gwo kout big up pou ou paske nou konnen ou toujou la, ou toujou ap ede nou, ou toujou ap like pou nou, toujou ap abòne e pataje. Nou remèsye w, anpil love pou ou. E feyton an, Lavi Jèn Ayiti a rive nan faz, nan bout, li kanpe la, nou fini avè l. E bon, gon lòt pwojè k ap vini pi rèd. M konnen w ap renmen l, e m konnen w ap toujou abòne, w ap toujou pataje. E kontinye abòne, kontinye like, kontinye pataje, menm jan ou te kontinye ap fè l la. Anpil love pou ou. Cam Production renmen w e m konnen w renmen Cam Production. I love you. Kote w achte vyann sa a? Atè a nan men granmoun nan papa. Men m peye m poko peye. Se granmoun nan wi? Non bon moun, bon moun, bon moun. Li pap mande w kòb la, ok ba li l. Banm, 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 Yo, banm goute. Papa, kliyan sa gen pou l ba nou randman wi frè m. Paske m wè chak jou n ap bwè, ti bagay la kòmanse twòp pou mwen. Kliyan an fò wi. E l rèd. Wouch. Bwa kochon? M pa konnen, lè li di granmoun nan vann mwen kleren, vann mwen pou 100 goud epi l ban m kleren. Ay kleren, ay kleren. Granmoun nan tankou moun k ap rale jèn gason. Epi tou, li bon wi papa, m p ap ka kite bagay sa non mwen, menm si li ka touye m men. Bon, nou p ap fè anyen, se pa ti kleren nou vin bwè la, sa nou pral bwè. Yeah. Travay la kòmanse anpil nan men m. M bezwen Yon de jèn yo pou m ka mete nan travay la paske m pap ka fè tout travay sa pou kont mwen. Kibò m ka jwenn? Mwen ap di sa, peyi a pa fè anyen non. Men ou ka rive sou yo la w ap jwenn chak ap di w yo pa gen tan, yo pa di yo pa dat. Poutan e tan yo pa gen, poutan yo pap fè anyen. Bon, ban m fè anba petèt, si m ta pase anba, ay m konn wè kèk ti mesye konn nan zòn anba yo. Si m ta sote sou yo, se sa pou m fè wi. Paske travay la m bezwen kèk nèg ladan l. Ban m desann. Kèt! Ay, ban m, ban m, ban m, ban m sou nèg yo pou m pa manti. Granmoun sa a l bezwen touye moun ak li menm. Misye bout pa pran kò, e pa soti. Ay! Kè m kòmanse cho. Ay la m oblije kenbe l kanmenm. Kèt la bon vi mesye. Ay, shit. Sa moun ap bwè depi maten. Bòs la, ba lo bòs la silvouplè. Mesye. Sa gen la bòs mwen, anfòm. Sa n ap fè la? Se yon ti kleren n ap bwè bòs la, w ap fè yon bout avè l? Bon, mèsi, mèsi. Bòs la, fè bon. Pa sa, anfèt, sa w pase? Mwen gen yon djòb m te bezwen yon nèg pou m bay. Bon, kòm m wè nou p ap fè anyen, nou chita la, sa n panse? Pa sa, m pa nan djòb la, pa vle di pou moun. M chita la pou m bwè ti kleren m. Bon dènye kou bòs la papa. Mesye nou pa di m anyen non. Ah ban m djòb la. Ou vle djòb la? Wi, wi m bezwen djòb la. Bon e men sa m ap fè. Mesye gen dwa sou bòs la. Misye ye? Ah m di w m bezwen djòb la, di m sou. Ou wè fò n ta di Bondye mèsi. N ap viv nan yon peyi kote travay pa fasil. Lè yon moun rive sou l di w la nenpòt travay li ye oblije fè l mesye. Pa klere pou n chita n ap bwè. Bon, men sa m ap fè. E m ap ba w nimewo m epi. Ay, ban m nan telefòn nan. Ban m ba w nimewo m. Sou ki telefòn? Non, m ap ekri nimewo a ba ou, pa gen pwoblèm. Oh, ban m ba w travay. Mwen sa m rayi nan nou Ayisyen wi. Ou pa li vin sot kote l soti nan fon travay, ou konn sa ki travay li pral ba ou? Sa n ap fè la pou n bwè kleren sa la? Sa se nimewo a, ou mèt rele m, rele m pita. Ok, pa gen pwoblèm. Nou pral la pou nou. Pa gen pwoblèm. Ebyen mesi, m kore nou. Pa gen pwoblèm. Ou se pap djòb la vre? M pa nan djòb papa, m pa nan djòb. Papa, m ale. W ap vin mande m 5 goud, m ap di m pa gen. Non, degaje w. Non men, nou pa pou travay la vre men. Baz pa anmède m nan demen. Sa m rayi nan nou menm jèn Ayiti yo, yo mèt ba nou yon travay kounya la nou pa bezwen. Bon sa w ap fè la, bwè kleren sèlman. Ou te ka toujou bwè ti gwòg ou men o. E ou t al achte l wi. Tonnè ka papa, m pa di m p ap bwè kleren. Men djòb la papa m jwenn li, m ale papa pa vin di si w te konnen. Degaje w, degaje w, ale, ale, al rich, tande, al rich, ou mèt al rich. Ay, vin pale tenten. Yon lòt jounen ankò menm jan an. Ay, sa pa bon wi. Yo zanmi, jodi a la fò m te di la dènye jou voye kòb mwen fè. Sa k genyen menm la? Sa k genyen? Lajan m nan bòt. Pa konprann ou non man, sa ka pase menm. Gad misye pa konprann mwen. Jodi a lajan m nan bòt mwen fè pa gen okenn bagay papa. M p ap pran pawòl nan men w. M konnen w gen pawòl frè. Kalme, ou tankou moun W ap fè m fose sou ou wi frè. W ap fè m fose sou ou diab. M di w sa w ap fè m fose sou ou. Bòs la, ah, bòs la monchè. Non janm kòb mwen papa, non janm kòb mwen papa, non janm kòb mwen frè. Non janm kòb mwen frè. Bòs la monchè. Ou ko wè? Ou ko wè? Bòs la kalme w bòs la papa. Ou ko wè? Non janm kòb mwen frè. Ban m met de bagay. Gad yon tenten mesye. Sa k pase la menm? Misye dwe m kòb mwen, misye pa janm vle ban m kòb mwen non. Bon ou wè nèg la sou menm ki bagay sa. Non m ap peye w, m ap peye w m wè. Ah monchè. W ap kounye a w ap pale? Yo w ap pale? Sa fè kaka. Ok. Yo, sa fè kaka bòs la. Respè men. Ou wè nèg la sou mwen. E kòb mwen pou l te ban mwen. Tenten misye ap fè la menm? Sa fè kaka. Non mèt kite m la, mèt kite m la. Ah monchè men gade nan sa w vin twouve w kounya men nan dwe moun men kounya men nèg ap vin bat ou men. Epi yo ta pou fon travay la wi la menm ti kote ou pran bwa sa la no pou al nan travay ou kleren kleren chita bò lari sèlman yo an ale tande yo map konseyew pou pou al nan travay tande papa ti travay la bon pou fè wi.